motherfucker's guilty, that motherfucker's guilty, that motherfucker's guilty, that motherfucker's guilty, that motherfucker's guilty, that. Senyè, nou vini devan twòn ou. Nou vin di w aswè a ke nou san fòs, brize devan pawòl ou. Nou vin avèk yon kè pou nou vin mande w padon pou tout fot nou, pou tout erè nou nan maryaj nou. Nou mande w padon, Senyè, tout lè fwa nou kite Jezabèl antre anndan maryaj la. Jezabèl ap voye pye, voye kout pye, voye kout men, epi nou kanpe n ap gade. Aswè a, Senyè, nou vin pran maryaj nou back. Nou vin pran dousè nan maryaj nou back dans le nom de Jésus de Nazareth. Pandan n ap pale, Senyè, de tout kalite damou sa yo, nou mande w, Senyè, fè chak fanm ki la, se yon kreyati si mèvèyez pou l ye nan je mari l, pou l toujou bèl, pou l pa janm pèdi bote li devan mari l, Senyè. Nou konnen se ou menm sèl ki kenbe bote nou devan mari nou. Lajan pa ka kenbe l, bèl rad pa ka kenbe l, bèl cheve pa ka kenbe l, bèl fòm pa ka kenbe l. Se sèl ou menm sèl ki ka fè nou tankou yon apo nan je mari nou. Nou mande w aswè a, Senyè, nou mande fè l pou nou, bon Papa. Kote nou manke, ba nou fòs, Senyè Dye. Kote nou pa kapab, nou pa konnen sa pou nou fè. Paske pafwa nou pa gen pèsòn ki ansenye nou. Nou antre nan yon bagay ke nou pa konnen. Men nou konnen nou gen yon bon teacher, nou konnen gen yon bon pwofesè, se ou menm, Senyè. Ou di nan pawòl ou, tu fais tant de bien à tes bien-aimés pendant leur sommeil. Nou mande w pandan nou ap dòmi, Senyè, pale avèk nou. Pale avèk nou kòman pou nou pote, kòman pou nou konpòte kò nou nan maryaj la. Kisa pou nou fè? Paske nou ap sèvi avèk yon mari, pafwa nou pa menm konprann. Men Senyè, ou menm ki gen le cœur de l'homme entre tes mains, nou mande w tanpri, Senyè, moutre nou kè mari nou. Moutre nou sa l vle. Moutre nou jan l panse. Moutre nou sa l renmen. Nou mande w tanpri souple, Senyè, fè sa pou nou. Ba nou favè sa, o non de Jezi. Nou mande w tanpri, chè Sovè, pandan tout fanm ki la. Pafwa nou abati, pafwa nou tande zanmi nou pou nou kraze maryaj nou, paske mari nou pa zanmi nou. Senyè, nou ouvè kè nou ba ou aswè a. Nou vle mari nou zanmi nou. Se premye moun pou l chwazi pou l fè zanmi, se nou menm. Si nou pa konn mande w sa, aswè a nou vini nou mande w sa, Senyè. Tout Jezabèl, tout Ahab ki nan wout li, nou mande w ke ils sont tous comme la balle emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Nou mande w tanpri souple, Senyè, se nou menm ki pou zanmi mari nou. Nou reklame sa devan twòn ou, Senyè. Se nou menm ki pou zanmi mari nou. Lè l bezwen pale, se avèk nou pou l pale. Lè l bezwen dyaloge, se avèk nou. Lè l bezwen share heart li, se avèk nou pou l share li. Pou l pa gen yon twazyèm moun, yon dezyèm moun pou l ap rele. Men se nou menm, lè kè l pa kontan, pou l ka vin an prezans nou, pou l chita pou l di nou kè m pa kontan. Epi pou nou tande sa l di a, Senyè. Epi pou nou fè sa nou bezwen, sa nou dwe fè yo, dans le nom de Jésus de Nazareth. Senyè, ba nou andirans nan maryaj la. Pafwa moman yo difisil. Pafwa nou ka nan maryaj ke nou santi ke nou pa renmen ankò. Men Senyè, nou mande w andirans pou n pa leve kouri, pou n pa koute zanmi, pou n pa koute fanmi ki pou kraze maryaj la. Senyè, fè nou chanje may nou sou yon bann desizyon. Kraze nou nan maryaj la, Senyè. Brize nou nan maryaj sa, Senyè, pou maryaj sa ka ale vè lavan. Nou mande w tanpri souple, Senyè, fi ki bezwen andirans aswè a, nou mande w andirans pou li menm, pou l ka sipòte mari a, pou ba l yon sajès, pou ba l yon kè damou, pou ba l yon dousè, kòman pou l pale a mari l, menm lè sa pa bon, menm lè bagay yo di, menm lè bagay yo fè nwa, men pou ba l yon sajès, pou fè yon flè woz pouse nan mitan epin yo. Se sa chak fanm bezwen la, Senyè. Kèlkeswa difikilte, kèlkeswa fè nwa yo wè nan maryaj yo, pou yo tankou yon woz, pou y ap fleri, pou y ap fleri de jou an jou, Senyè. Nou mande w chak fi ki kè l te brize deja, nou mande w restore yo, Senyè. Gen pawòl ke yo di, ki mari yo di yo, ki blese yo. Nou mande w efase yo pou nou, chè Sovè. Efase yo avèk le sang de Jésus, pou yo pa janm santi yo nan lavi yo ankò, pou yo pa gen yo nan panse yo ankò. Men jodi a, nou di, Senyè Jezi, fè jou sa se yon jou nouvo l ye, pou nou bliye tout bagay ki pase yo, paske nou se sòlda, n ap mouri o pòs, n ap kanpe pou n defann maryaj nou, n ap kanpe devan tout dyab rasyal, n ap kanpe devan tout baka pou nou kanpe devan twòn ou, Senyè, pou n defann maryaj nou jiska lafen. Senyè, nou deja konnen, nou mache, nou deja gen viktwa la deja, wi, n ap mache de viktwa an viktwa, paske viktwa nou bezwen an, se sou jenou nou pou nou jwenn li, paske nou konnen malen an, li pa renmen maryaj. Nou konnen malen an la pou l detwi maryaj. Men Senyè, ou di nan pawòl ou, avec Dieu nous ferons des exploits. Senyè, nou mande w, ke chak fanm ki nan Tabènak de Glwa, chak fanm ki nan Chekina, ki atache avèk Tabènak de Glwa, nou mande w espri de soumisyon. Se de bagay dyab la pa vle tande. Se soumisyon avèk yon kè de sèvis. Pafwa nou bezwen yon kè de sèvis menm nan maryaj nou. Nou fè bagay ke nou pa ta renmen fè. Nou ta fè bagay ke ide nou di nou pa fè, men nou fè l kanmenm, paske nou konnen l ap fè youn lòt kontan. Senyè, nou mande w, redouble nou de fòs ou aswè a. Redouble nou de pasyans, Senyè Jezi de Nazarèt. N ap mande w pi gwo bagay n ap mande w aswè a. N ap mande w le fruit de l'esprit nan maryaj nou. Si nou pa gen fwi sa yo, maryaj la p ap mache. Si nou pa gen lajwa nan maryaj la, si nou pa gen pasyans nan maryaj la, si nou pa gen fidelite nan maryaj la, si nou pa gen maîtrise de soi nan maryaj la, maryaj la p ap mache. Senyè, nou mande w, ap mete fwi sa yo nan lavi nou. Fè nou kiltive fruit de l'esprit nan maryaj nou, pou nou ka mache, pou maryaj nou ka ale de l'avant, vers l'avant, Senyè, pou maryaj nou mache de gloire en gloire. Senyè, pi gwo sekrè ke w ban mwen nan maryaj mwen, se le fruit de l'esprit. Mande w chak fi ki la, nou mande w, Senyè, ba yo fwi sa. Sa k pa gen lajwa, ba l lajwa. Sa k pa gen lapasyans, ba l lapasyans. Sa k pa gen fidelite, ba l fidelite. Sa k pa gen maîtrise de soi, nou mande w aswè a, Senyè, ba l maîtrise de soi. Fè l konn lè pou l pale, fè l konn lè pou l fèmen bouch li, fè l mezire pawòl l ap di, fè l mezire aksyon l ap fè, dans le nom de Jésus de Nazareth. Nou mande w, fè sa pou nou, bon Papa, e non w va glorifye, e non w va egzalte, e non w va louwe pou tout tan, pou jiska lafen, au nom de Jésus de Nazareth. Jésus. Alelouya. Dieu de grâce, Dieu de miséricorde ankò. Men nou pote tout maryaj yo ba ou, tout koup sa yo, nou pote yo ba ou au nom de Jésus de Nazareth. Pandan nou pote tout koup yo, nou pote tout òm yo devan w, nou pote tout mesye yo devan w, au nom de Jésus de Nazareth. Seigneur, bon papa, ebyen nou priye, bon papa, ebyen kòm Seigneur, moun ki gen, ki lidè nan fanmi an, m mande w au nom de Jésus, ke yo menm yo pran responsabilite pou devlope 3 tip damou sa yo nan maryaj la, au nom de Jésus, ke yo kapab genyen, yo menm yo kapab devlope, ebyen, amour érotique. Seigneur, bon papa, tout sa gen pou fèt pou amour érotique la grandi, pou l grandi, amour phileo, Seigneur, pou yo kapab bon zanmi, tout sa l gen pou l fè antanke lidè, pou l fè l, paske yon lidè, se yon moun ki pran inisyativ. Yon lidè, se yon moun ki gen pran inisyativ. Lè l wè gon pwoblèm, li pa fèmen je l sou sa. Lè l wè gon pwoblèm, li pa bay sa vag. Lè l wè gon pwoblèm, li pa fè kòmsi l pa t la. Men yon lidè, lè l wè l gon pwoblèm, ebyen li pran inisyativ pou l konnen kòman l ap rezoud pwoblèm sa. Donk nou mande w o non de Jezi, kèlkeswa moun ki la nan maryaj yo, ki gen de pwoblèm, mwen mande w ke dèzòm ki nan maryaj sa yo kanpe, pou yo kanpe. kanpe pou yo rezoud pwoblèm nan. Si se pwoblèm de kominikasyon, ke yo pale pou l kapab rezoud. Si se pwoblèm de konpreyansyon, ke yo pale pou l kapab rezoud o non de Jezi. Si pwoblèm maîtrise de soi, ke yo kapab pale pou l kapab rezoud. Ke yo menm yo kapab pote dè solisyon. Si lamou eros manke, nou mande w mete l. Si lamou fileya manke, nou mande w mete l. Si lamou agape mande, mete l. Men Senyè bon Papa, nou pa vle lamou eros, lamou fileya, lamou agape. Nou pa vle lamou ewotik, lamou womantik, lamou senpatik. Men nou vle lamou otantik la, o non de Jezi. Senyè, pèmèt ke amou otantik sa kapab manifeste. Mwen deklare o non de Jezi. Mwen deklare o non de Jezi. E Satan, mwen deklare o non de Jezi nan minit sa, ebyen tout atak ke w t ap fè nan maryaj, tout maryaj ou te gen men w sou yo, tout maryaj ou te gen grif ou sou yo, tout kay ou te mete dwèt ou sou yo, kounye a, o non de Jezi, pandan pwisans Bondye la, pandan pitit Bondye la, m kòmande w Satan le dyab, retire dwèt ou sou fanmi sa yo, retire grif ou sou fanmi sa yo, retire grif ou sou kay sa yo, o non de Jezi de Nazarèt. Senyè bon Papa, mwen mande w mete amou nan kè yo, menm jan apot Pòl te di, ebyen nou sou kè m, nou se yon lèt, nou ke Kris grave nan kè m. Mwen mande w grave non chak mari, ebyen m mande w grave non madanm yo sou kè yo, o non de Jezi. E chak madanm, nou mande w grave non mari yo sou kè yo, o non de Jezi de Nazarèt. Nou kanpe kont Asmode, o non de Jezi. Nou di Asmode p ap vin kraze maryaj. Nou di Asmode p ap vin bay divòs. Nou di Asmode p ap vin mete mari deyò. Nou di Asmode p ap vin mete madanm deyò. Nou di Asmode pa pral fè pitit leve san papa, san manman nan fanmi an. Nou pran otorite sou sa. O non de Jezi, nou deklare lavi Bondye. M soufle lavi. M soufle lavi. M soufle lavi nan maryaj. Tout maryaj ki deseche, tout maryaj ki la se pa pou l pa la. Tout maryaj ki mò deja, tout maryaj ki pa gen emosyon ladan l, tout maryaj ki pa gen santiman ladan l, tout maryaj ki pa gen lanmou ladan l, tout maryaj ki pa gen atraksyon ladan l, tout maryaj kote kè moun pa bat ankò o non de Jezi. Ebyen pwofetikman, menm jan Ezekyèl te soufle sou la vale, zosman deseche. Nou soufle lavi o non de Jezi. Senyè, nou mande w transfòme maryaj yo a jamè. Nou mande w transfòme vi yo a jamè. Nou mande w transfòme koup yo a jamè. Aji konsa pou nou. O non de ton Fils Jésus-Christ, qui vit et qui règne du siècle des siècles. Amen et amen et amen. Alelouya. Alelouya. M ta renmen chak mesye ki la vire gade madanm ou epi di l yon bèl I love you epi ba l yon bèl bo sou bouch. Alelouya. Alelouya. Tande, tande, mesye. Dènye bagay mwen vle di mesye yo pa rapò a sa, sa ekstrèmman enpòtan. E lan Efezyen, chapit premye, m konnen ke nou menm Ayisyen, gason ayisyen, an grann pati nou genyen etik di travay. Pifò gason ayisyen, menm si w tande m ap pale de gason ayisyen k pa te kè fanmi yo, men an reyalite sa yo, nan kominote ayisyèn nan, sa prèske reprezante dè zeksepsyon, e pifò gason ayisyen se moun ki gen tandans pou travay di pou yo ka te kè fanmi yo. Amen, alelouya, bay Letènèl yon aplodisman pou sa. Sa se youn nan bagay ke Ayisyen genyen, Ayisyen, gason ayisyen renmen travay di pou yo te kè fanmi yo, pou yo te kè pitit yo, an grann pati, gason ayisyen renmen travay. Sepandan, nan Efezyen chapit 5, lè l ap pale, l ap pale de responsablite yon òm pa rapò a yon fanm, li te di konsa ke, ebyen, li di konsa se pou n renmen madanm nou menm jan Kris renmen legliz, epi l di paske pèsòn pa janm rayi chè li, epi Labib di l fè de bagay. Labib di li nouri chè li, li nouri l, e dezyèmman li cheri l. Konbyen moun ki sonje sa? Labib di li nouri, m ta renmen tout mesye yo tande sa. Tout mesye ki la sa, di, mesye ki la yo, di sa avè m, kisa? Nouri, di nouri e cheri. Mesye ki la yo, nouri e cheri. Di sa ankò, nouri e cheri. Nou menm, gason ayisyen, nou tout, nou pi fò nan nou, nou bon nan nouri. Men nou bezwen fè plis efò nan cheri la. Konbyen moun ki dakò avèk sa? Donk, nou tout, an nou fè efò sa yo ki ekstrèmman enpòtan. Chérir veut dire quoi? Cela veut dire de tanzantan, achte yon ti flè pou madanm nan, li pa bezwen yon fèt, li pa bezwen anivèsè, li pa bezwen anyen. Men de tanzantan, pandan w ap mache nan lari a, w tonbe sou yon bèl bouke flè, pase pran bouke flè a, pote pou madanm ou, epi di, cheri, m vin pote l pou ou pou m fè w sonje m renmen w. Amen. An nou di cheri. Gen kèk fwa, bay yon ti kout fil, di I love you. Gen kèk fwa, voye yon ti tèks, di l konsa ke w renmen l. Gen kèk fwa, pran madanm nan, fè yon ti sòti nan yon restoran avè l, menm si se pa yon anivèsè, se pa yon bagay, sa n rele bon bagay espesyal, pran madanm nan, fè yon sòti avè l, lè l byen abiye, pa kite se yon vagabon deyò a k al bay konpliman, e premye moun k ap bay konpliman se ou menm. Amen. An nou di nourrir et chérir. Montre apresyasyon lè yon moun nan kay.